dat m ap tann ou la non, ou mete m randevou pa janm parèt menn. Sa k pase? Antouka, m pa nan pa bezwen pale, avanse pi dèyè. Ou wè sa yo? Men yo. Men, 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 men ti rad yo, aswè w te vini yo, men yo, men. Men. Ale, ale, ale. Madanm, lè w mete m deyò a, e mwen kote m prale? M pa bezwen konnen non. M pa gen lòt moun isi ankò non. Èske se ras ou m ye? Men, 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 vye. Avanse. M pa. Se dat Fedna mete m kanpe la, li mete m ap tann li, m pa janm wè l. Kite l fè kaka. E l konnen m gen moun nan zòn nan la, m pa vle l pou wè m. Atche! Oh kouzen! Kòman w ye la? Sa fè w fre konsa? A mwen se klere w ap klere kouzen. Ou konn. Ey kouzin, dat ou mete m kanpe la ap tann ou kouzin. M gen lontan la wi kouzin m ap tann ou. Ou konnen kouzen lè w te rele m lan m potko benyen. E pou sa m pran ti anreta ou konnen fò m benyen pou m vin kote w. Ou konnen m gen yon ledi m dèyè jere la makout. E m konnen nan fason sa sèl ou k ka ede m menn. Petèt aktyèlman m ap di w sa manzè konnen an Chin li ye. Men aktyèlman m ap pale avè w la ou gentan konnen Sendomeng li ye men m ta vle w jere m yon fason makouz. Bay. On bagay m pral tcheke makouz. Kouzin nou an menn. Tata menn, nou pral pale avèl la pou manzè ka prete m yon machin pou m ka pull up sou lady an poutèt aktyèlman la e jan w wè m di w la Makouz, lady a konnen an Chin m ye men aktyèlman la m nan República Dominicain. Lè manzè konnen antre m ap antre nan República Dominicain m vin kote l. Osiyè l ap konnen m sot an Chin. A monchè kouzen, ou konnen fanmi la pa gen pwoblèm pou sa. Depi w bezwen yon bagay se rantre men pran l. Ki prete w pral mande prete sa? Mèsi, m felisite w paske ou gen yon trè bèl timoun. Ah ok mèsi. Li tou non palè tou gon bèl ti non. Dakò. Ok waw jan w bèl la konsa w gen yon bèl ti non. Aprè sa m felisite w sa fè lontan sa m tap mande Bondye nan lespri m pou m te kontre avèk yon bèl ti nèg tankou w. Poukisa w kanpe lwen konsa? Ou konnen m oblije kanpe lwen, m pa konn si pa gen lòt moun ap pase sou wout la pou yo wè m kanpe pre avè w. Se sa fè m oblije kanpe lwen. E pa gen pwoblèm non kouzin. Ou konnen la jan wè m di w la aktyèlman la ou konn sa w pral fè pou mwen la kouzin? Ou pral sekirite m lè m pral pull up sou lady an ok e gon bagay m pral tcheke la. Di m sa l ye la non kouzen. Kouzin, ou konnen ou pa ka fè sekirite san zam. Kon zam i ye, an m di w la lè m avèk lady a pou ka. A, m ap tcheke yonn pou ou, pou travay la ka fèt. Ebyen, pa gen pwoblèm kouzen. Wi, ma kouzen jan m di w la wi, men ou konnen m di w m pral achte bagay yo nan tienda a, m ta swete pou tcheke moun nan pou afè de bagay zam nan, tande ma kouzin. Non, m pap bliye sa non. Ok. Ak rezon m wè w ap klere konsa. Konn bagay yo, nèg toujou ap fè efò, m di w la la. Ameriken vann, men fò m pase ladann m al dèyè kèk grenn bagay, ou konnen nou menm nou gen tout. Nou gen pèsòn, nou gen ameriken. Sa kouzin, m kontan wè cheri. Dakò. Non, bèl ti rèn, ou pa bezwen fè kè sote cheri, paske m panse ke m pral pou ou, ou pral pou mwen, alèz avè m. Brèf, m panse ke m pa konnen, nou pap tèlman rete non cheri, m pa konnen si w ka pataje kontak ou avè m yon fason nou pale plis sou telefòn. Ebyen pa gen pwoblèm, bon m mete l pou ou. Ou konn non an deja. ¿Y ese qué cuesta? Eso cuesta 85 dólares. Es verdad. Ah, pero está barato, dale más acá mejor. Y la gorra. Lè di m, nan dat m ap tann ou la non, ou mete m randevou pa janm parèt menn, sa k pase? Di m non. Jasline, ou konn kòman lari a ye. M t al kot yon kouzen m la, m pase lakay mwen, m chanje rad sou mwen anpi pou m vin kote w la, sa k fè w wè m rive an reta konsa? Ale plezi, man. Ou konnen sa trè byen, mwen m pa konn pèdi tan. Nan dat ou mete m tann ou la, man. Apre sa, m p ap pran sa nan men w ankò non, man. Ou konnen m pa konn pèdi tan. Pran sa nan men w non. Ah, pa gen pwoblèm. Ou pa konnen, bagay la m vin chache nan men w la wi, sa m te rele w m te mande w la. Yo fè l deja menn. Jan w di m nan menn. E boul respè baz. M annik rive sou manzè jan w di m nan manzè tou ban m nimewo a baz. M ta eseye rele manzè la menn. Kyèt menn. Pa gen minit non menn. Sa k pase? Kòman pa gen minit? Yo a monchè, pa gen minit non menn. Wi kolòn, ou konnen deja gason ye, m p ap fè lach non menn. So, fò m ta rele manzè menn. Men kounye a gon ti pwoblèm. Ah monchè, monchè Alex dat mwen. Bon pa gen kòb pou manje pou ou ta gen kòb pou rele moun nan. Si w marye avè m mwen. Hein? W ap mal jwe monchè. Ah monchè kolòn, w ap gravyalize m monchè. E, ebyen gade non menn, sa k gen menm. E gason menn pa ka fè lach non menn. Ban m yon 50 pèso m al mete yon minit menn. Monchè Alex dat kote. Depi lè ou te gentan di m ou pral fè apèl la, la m te gentan konnen e sou mande m te monchè. E pa vre monchè. Poukisa w pran m menm? A pa fè sa monchè. M gentan wè sa mwen. Pero, ¿cómo no? ¿Y esa gorrita, mi loco? Esa gorrita vale 50 dólares cada una. Entonces, déjame mandar, wow. Wow, manito. Déjame mandar este. Déjame mandar este. Y este blanco también. ¿Qué es lo que, mano? Venga, ¿cuánto hace? Oh, si tú tienes 25, 50, 100, 185 dólares. Está bien, mira, entonces, dale para adentro. ¿Qué cuesta? 185 dólares en total. Ok, entonces. Ale di, ou konn sa trè byen, sa se vi m li ye. Ou konnen sa koute trè chè. Ou konnen si yon bagay mal pase, li p ap bon pou ou non. E antouka, pa site non. Ah men, ou konnen p ap gen pwoblèm. Antouka, ou pa bezwen enkyete w. Gason se sa. Pa site non. Ou konnen lari a pa bon. Men, pa gen pwoblèm non. Ah monchè men, ah monchè, ou gentan konnen patnè m ou ye men. So, jan sa patnè monchè, ou konnen se ou pou m mande men, m pa ka mande yon lòt moun men. Ou pa konnen yon jèn m ye men, si kijan m pa santi m pou m ap abese m devan w, m pa mande 50 pèsòn men. E blòdè m ye men. E lè w imajine m ap di a valiz sa, w ap fè vòlè a trakò wi men. Yo. Se pa blag non. Ah men y a panse kòb ou gen ladan monchè. Yo! Ou wè sa la menn? Depi w rive yon kote konsa, ou gentan konnen. Se Dexter, Dexter, Dexter l ye frè. Ay gen Dexter l ye mwen, mwen m pa jwe sa papa. Monchè, pa bay vye kou lepè monchè, blòdè w ye monchè, jere prestans ou monchè. Oh! Pa fè sa mwen, wè m pa sanble a yon lepè mwen. Non m pa di sa men. Ah antouka m ap ba ou l papa, pa kòmanse ap fè m abizif papa, tout tan son frè. E pa frè m ou ye menn. Ah e pa de kesyon de frè, frè, frè toutan. Men e pa de kesyon de sa papa, mwen so mwen menm yon ti jèn ap travay tou menn, pase mwen menm se travay m ap travay papa. Konprann? W ap bay bagay la fè pa la. Yo respè men. Vini men, yo, m pa rete nan men, m ap tou met minit la la res. Yo men m ap vini men. Pa gen cho non baz, sa pa resi. Yeah. Ala de zen mesye, ti jèn nan pran plezi l nan mande bay oh. Bon, kòm li mande m 50 goud la m ba li l, m ba li jis an tèm zanmi bagay sa yo men se pa pou di plis. Sonje, li pa plis ke 2 jou, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Tèt mwen, sa m ap fè la menm? Ki nan sigarèt mwen? Bon, m ba li se pa pou plis. M gentan konnen kòve l ap fè. Kite l. Bon! E pa l di m just ba l nimewo a. M kwè se ta vre li ta ba l nimewo a vre. Bon, si manzè ba li l, ou pa bon manzè ye menm. Ou pa bon. Manzè pa bon menm. Manzè chwazi se moun k ap mache mande moun li pran menm. Kòm misye di m sa la, m pa fin kwè non men m ap swiv toujou. Konsa yo pran vre. On fò divèsyon. Pou bagay la m te rele w la wi kouzen. Ou konnen bagay sa yo pa jwèt. Zam lan se yon zam ilegal li ye. Li pa gen papye, e pou sa m rele w nan koridò a la. Kouzin, sa w ap di konsa? M konnen w pa ka pa jwenn zam sa. Sa m fè menm si li pa gen papye, kouzin? Enben m ap montre w li wi. Men li. Oh, enben kouzin pa gen pwoblèm non men. M konnen w pa t ap pa jwenn li. Enben pa gen pwoblèm kouzin, m ap rele w nan jou yo la pou m al ba w randevou. Ou konnen m prese, m gon moun k ap tann mwen. Gen bagay m pa bezwen si w konn kisa l ye deja. Gen moun k ap tann mwen la, m vle pull up rapid. Ey, kouzin! Ou konnen tout bagay sou kontwòl. Fò gen respè lari avèk Babilòn yo. Men ban m di w, m ap ba w l pi devan, ban m pran l mete l la pou lè bon kout konnen kisa l ye. Ann ale kouzin, ann pull up.